Boul se pou 26 janvye 2026, kòman nou ye tout fanatik boul se yo, chak grenn zanmi ki pral gen chans tonbe sou videyo sa zanmim pa bliye rete gade videyo a de kòmansman jiska lafen ou pap regrèt sa zanmim, depi se sak gen pou wè avèk boul se nou deja konnen se la pou nou vini poun vin pran boul nou zanmim. Ebyen lè nou rive 26 janvye 2026 nap genyen fèt sen Timote kap fete nan dat sa zanmim. Ebyen, premye boul n ap gen pou nou jwe pou fèt sen sa zanmi m, se 97. Ok, pa bliye lè w ap jwe boul sen yo tou zanmi m, ou sipoze kore revè yo paske revè yo ekstrèmeman enpòtan zanmi m. Ok, aprè nou fin pran 97 fanatik mwen yo, n ap gen 02 20, se lòt boul ki trè e pwobab pou nou jwe e nan dat sa zanmi m, ki se 26 janvye 2026 la. Pa bliye zanmi m, si w poko like, ou poko ap abòne, ou poko pataje zanmi m, fè sa pou nou kounya zanmi m, pataje videyo a. E mete videyo an favori, repibliye videyo sa zanmi m. Konsa ou pap janm rate videyo boul sen n ap gen pou n pote pou ou sou chanèl sa, sou paj sa zanmi m. N ap avanse fanatik mwen yo avèk 18 81, se lòt boul n ap genyen ankò yn fwa zanmi m pou n mete nan fich nou zanmi m. Zanmi m, pa bliye boul se yo gen yon prensip, ok. E mwen toujou di nou sa nan videyo m ap fè yo. Lè w ap jwe e yon boul yon sen zanmi m, sa ka rive boul sen an soti avan dat la, li soti nan dat la oubyen li soti aprè dat la. Sitou sen ki ekstrèmeman pwisan yo zanmi m, boul yo konn tonbe aprè oubyen avan oubyen egzakteman nan dat la. Ok? E men zanmi m, gen de sen ki toujou respekte dat yo, depi y ap fete, boul yo bay la zanmi m, se nan dat la menm egzat boul la tonbe. Antouka, n ap avanse fanatik mwen yo avèk 26 62 mezanmi, pa bliye pataje, like, abòne. Ok, n ap jwe 26, n ap mete revè 62 tou zanmi m, nou pral pase nan loto 3 chif 3 97 3 79 zanmi m, pa janm fè erè sa pou w ap jwe e boul sen, kèlkeswa sa w ap jwe a, depi se sa ki gen pou wè avèk e lotri zanmi m, fòk ou toujou mete revè fanatik mwen yo. Aprè 3 97, n ap gen 320, 302 zanmi m, se lòt loto 3 chif ki ekstrèmeman enteresan n ap genyen pou n pote pou ou zanmi m nan dat 26 janvye 2026 la zanmi m. Ok, tout moun nèt an jeneral mete like, pataje, abòne. Nimewo nou se plis 509 48 95 73 07 pou kèlkeswa zanmi ki ta renmen antre an kontak ansanm avèk nou fanatik yo. E n ap gen 3 18 tou, ok, 3 81 zanmi m, se dènye loto 3 chif n ap gen pou n pran zanmi m. Pa bliye tout moun abòne, like, pataje pou n pa janm rate videyo boul sen yo. N ap rankontre nan yon lòt videyo.